Elou boy, Elou boy. Sa k ap fèt tout fanatik Elou Boy ak Elou TV yo, byenvini sou chanèl pa w la mezanmi. Jodi a gen zen, gen zen. Ou menm ki potko abone, m ap di w gentan kouri fè sa kounya la epi ba videyo sa yon like mezanmi. Anvan nou kòmanse, n ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Tout fanatik Elou Boy, fanatik Wendy, fanatik Chichi, rale ti chèz ba nou vin tande koze. Chichi li menm ki tonbe kriye pou Wendy sou Snapchat e ke nou pral kite w enjoy videyo sa, n ap tounen talè pou plis detay. Jan nou kab gade la avè m, youn nan rezon ki fè nou pa met son se paske se yon mizik Wendy ke li t ap tande, mizik Wendy sa li t ap tande a pwoteje, nou ka pèdi chanèl la tou. An nou swiv fanatik yo. Nou ka swiv la, li kouche dlo nan je, daprè sou vizaj li, trè tris, sa nou ka remake, se lakay Wendy li ye. Donk, pwiske 2 moun sa yo nèt yo t ap viv ansanm, sa se yon tablo yo te fè pou Wendy King nan. Nou wè li, li byen tris, podyab. Lanmou. Malgre sa, m poko ka di fanatik yo, li kite avèk Wendy. Jan nou kab gade la, aktyèlman la l kouche. Ou menm ki fanatik Chichi, fanatik Wendy, gentan ba videyo sa yon like silvouplè. Bon, jan nou ka sot remake a la, se konsa nou sot wè kijan Chichi tris, l ap kriye. Epi tou se foto Wendy ke l ap admire ki nan mi lakay li. Donk, m panse nan moman sa la, Chichi bezwen anpil sipò moral fanatik yo. Kòmante anba videyo sa, voye sipò nou ba Chichi. Konprann? Epi like videyo sa, pataje, pataje mezanmi. Pa bliye gentan abone avèk chanèl la si w potko fè sa. M envite w fè sa kounya la. Babay tout moun, a la pwochèn. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube ekri Elou TV epi w ap chache li. Y ap montre w li epi w ap klike sou li, epi w ap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon pou w pa rate anyen.